Jodi a, mwen vini avèk yon ji natirèl, menm lè w fè sik, ou fè tansyon, kolestewòl, ou ka bwè l. Pou w prepare ji sa, w ap bezwen engredyan sa yo. Ebyen, men sa w ap gen bezwen. W ap bezwen rakèt, ji sitwon, melon, pòm, w ap bezwen yon ti jenjanm. Pou fè ji sa, w ap bezwen yon boutèy dlo. Kòman w wè l? Bon bagay nèt wi la. Yeah. Sa, se kòmsi m ta di w se yon remèd w ap bwè. Yep. Men èske w sonje ak kisa nou te prepare l? Yeah, nou te mete pòm, jenjanm, rakèt, melon, yon ti ji sitwon. Si w vle, ou ka koule l konsa tou, ou ka bwè l konsa. Nou menm nou p ap koule l, nou pa egare. Li pa mal menm. A, si yon moun pa fè ji sa, nan erè w ye. Ou pa sipoze met ankenn sik ni. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.